Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo a. Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou, mwen gen yon bèl ti madam ansanm avè m la, ti madam nan ki renmen ap pase men nan lwil la, ap fè cheve l long lan. Lè m pran l, li pa te gen grenn cheve, li vin avè tèt li kwòt, men kounye a men valè cheve li gen, li pa kite lwil yo an repo. Jodi a li menm mwen pral pase yon resèt nan cheve l pou li, se lwil poul mwen te prepare, nou te wè jan m t ap fè videyo ansanm avè lwil poul la, ansanm avè lèt kokoye. Kounye a m pral pase l nan tèt bèl ti de madam sa la pou li, pou m ka fè cheve l long. Mwen tou fè videyo a pou nou, pou m montre nou kòman mwen aplike l nan cheve li. Ok, nou pral kòmanse. Nou pral pran tèt madam nan, jan n ap gade la. M ap trase l de mwatye kòm abitid. Mwen renmen fè l. M trase l de mwatye. Apre sa, m ap fè l konsa. Madam sa tèlman renmen fè ti resèt li. Madam nan vini, li pa gen grenn cheve. Madam nan gentan plen cheve nan tèt li. Apre sa, m pa menm bezwen fè l anpil pye. M ap fè de chak bò. Se menm lwil avè m li itilize. Li itilize lwil m prepare pou cheve m nan. Se li menm li itilize nan cheve li. Se sa k fè cheve a gentan pouse rapid, rapid. E paske m pa gen foto kòman tèt la ye la, te ye, epi kòman l vin ye kounye a. Se sa k fè m pa montre nou. M pral chache ansyen foto l yo. M pral fouye tout tiwa pou m wè kote m ta leve yo, pou m ka montre nou kòman cheve a te ye, epi kòman l vin ye. Si nou aplike resèt yo, epi kòman cheve nou ka ye tou. Paske resèt yo vrèman bon. Depi w annik pase nan cheve a, cheve a fen. Peny pase ladan byen lejè, cheve a vrèman fen. Madanm pa t gen grenn cheve. Depi wè l rive legliz li, kounye a tout sè legliz yo wè l, yo kontan. Y ap mande l kote l jwenn pomad sa, kote l jwenn resèt sa l pase nan cheve li. Yo vrèman kontan paske kòman, tèlman cheve a vin ye. M fè l de dwèt. E lave pral lave l. Mwen pa trese l byen. Men medam, jan m fè l li bon paske se lave l pral lave li. Men tèt la, medam, mwen fin pase li, nou wè kòman l ye? Men limena. Mwen fin pase l pou limena, malgre sa rès rete. Kounye a la, mwen pral rantre yon kapichon ladan l, nou wè? Li poko menm lave, li gentan, nou wè koulè l gentan fè? Tankou se lè moun mete pèmanant, li gentan byen fen. Kounye a, m pral rantre yon kapichon ladan l pou li. Kounye a, l ap kite l fè 40 oubyen 50 minit. Sa depan de li menm. Li ka kite l fè inèdtan menm. Epi apre sa, pou l al lave cheve li. Epi lè l fin lave cheve l, si l vle l detire l oubyen l cheche l, cheve l ap vrèman fen, vrèman bèl. Nou wè kòman l ye? Se tout sa m te pote pou nou apremidi a. Nou pa bliye medam, Jezi renmen nou anpil e l gen pou retounen. Nicole 100% natirèl, a chak fwa m pa dèyè kamera, m santi m pa gen fòs, m pa gen kouraj pou m deplase pou m pa di nou Jezi ap retounen. Prepare lavi nou paske l renmen nou anpil. Menm jan n ap prepare pou nou fè tèt nou bèl, fè vizaj nou bèl, pou nou fre a, prepare nanm nou tou, fè nanm nou bèl. Se te yon reyèl plezi. N ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Tchaw tchaw!